Bonswa. Ban m di sa, je w kale. Kale je w. Nou anfòm? Wi, nou anfòm, e ou menm? M alèz. Sa k pase? Bon, nan ap fè le bon, mwen m pa ka fè sa k bon, nou te vle m anfòm. Ou menm, ou depi sou lè ou sanble yon moun ki ka bay bon sèvis, a wi. Bon sèvis ki sa? Bon sèvis! Kòmsi la si m ban nou kòb la, nou p ap pran l? Non, nou pa pran l, nou te mande w. Ah, nou ka bay bon sèvis nan kòb. Ya wi. M pale avè nou, nou toujou ap pran pòz bay. E pa yon sèvis m ap mande nou? Sèvis ki sa l ye la? M ap di, m t ap di kòmsi pou n al lakay mwen pou n bay. Ou pa konprann? Ba nou lajan nou pral lakay ou. Manman, manman, m pa ka konprann. Fon ti pase la pou nou wè w pi byen non. Pase la. Wè. Fon ti vire. Ankò. Oh, bon mwen pa, mwen, ban m di nou. Ah, kòmsi la si m di pou n al lakay mwen se mwen k pou ban nou kòb? Wi. Oh, kòman pou pa ban nou kòb la? Epi kisa w ka fè avè nou menm? Sa m ka fè avè nou? Ok. Pa gen pwoblèm. Kisa w ka fè? Tankou, kisa w ka fè la? Hein? Kisa w ka fè? M ap fè nou fè bè, m ap fè nou fè bè pou m boure nan pen m. Pen pen pa bon. Kòmsi la, pou n al lakay mwen, se mwen k pou ban nou kòb. Kòman sa, e pa kòb pou ban nou? Oh, mwen nou menm ki ta pou ban m ti kòb pou m al achte ti obisto, pou m achte ti lèt pou m mete. Men mwen menm ki pou ban nou kòb. Bon, bon, e a mwen k pral pèdi enèji. Baba! Talè, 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 sa n ap fè konsa guys? Hein, nou fin gade videyo a epi nou pa abòne a chanèl la? Hein, silvouplè abòne a chanèl la, klike sou ti ba wouj sa mezanmi. Klike sou li abòne a chanèl la epi klike sou ti klòch la ki kote l la mezanmi. Abòne, abòne mezanmi. Abòne a chanèl la, konprann m renmen nou.